Bonjou tout moun, mwen salye nou. Donk, gen anpil moun ki ap mande prèv. Donk, lè w mande prèv, li trè difisil pou m ta rive jwenn prèv pou m ba ou. Paske nou pa vle ankouraje parese. Epi tou, sa yon moun fè nan Kodwann, sa pa vle di ou menm w ap ka fè l si ou pa aplike de prensip disiplin pou rive fè l. Sètadi, jodi a mwen kapab fè videyo sa a montre w, ou kapab, li kapab motive w, ou kapab kontan. Men ban m tou di w sa. Si w vle travay plis ke mwen, ou vle aplike prensip yo pi byen ke mwen, ou kapab rive fè plis ke sa m fè a. Men si w se yon moun ki p ap aplike prensip, ou p ap avanse, ou kapab fè mwens ke sa tou. Ebyen se la a, di yon moun w ap bay prèv, mwen panse li prèske pa lojik paske reyisit ou nan Kodwann depann de pèfòmans ou, fason ou bay tan pou aprann biznis lan ki ap pèmèt ou avanse. Dakò zanmi m? An nou pran egzanp, ou kapab gade la sòldi kont mwen genyen 431 ewo. Se pa yon kado konpayi a fè m. Se paske mwen itilize dezyèm opsyon an, mwen chwazi fè maketin. Ebyen, paske m chwazi fè maketin, mwen chwazi bati yon ekip, ebyen se nòmal konpayi a li menm, li ban mwen, li peye m paske m fè maketin nan. Èske w konprann? Mwen fè maketin, mwen kapab ganye nan sòldi kont mwen jiska 431 ewo. Donk, nou kapab di mèsi Kodwann ki te pwomèt mwen si m fè maketin l ap peye m, bravo. Men si m pa t chwazi fè maketin, m pa t ap ka tann pou m touche kòb sa. Èske w konprann nyans lan? Anplis, chak mèkredi, paske m fè maketin, mwen vin ganye plis Kodwann Reward. An nou klike sou ti kwochè sa a pou kapab wè kèlke choz. Ya. Lè m klike sou ti kwochè sa a, w ap wè m gen 2020 Kodwann Reward. Se pa ane a non. Mwen gen 2020 Kodwann Reward. Chak inite nan Kodwann Reward sa yo, yo vo 2 ewo. Donk, se paske chak mèkredi mwen ganye yon gran nonb de Kodwann Reward, prèske 750 ewo chak mèkredi an Kodwann Reward, ki vin fè mwen gen kantite sa ki ogmante. La, chak inite vo 2 ewo. Kounye a, si w ta miltipliye sa pa 2, w ap wè ki kantite kòb mwen gen nan Kodwann Reward. Trè pwochènman, Kodwann pral mete yon platfòm kote mwen m ap kapab achte oubyen vann Kodwann Reward. Pri aktyèl la se 2 ewo. Li pwobab pou l vin vann pi chè ke pou l ta bese. Sètadi si nou ta kontwole pou pri aktyèl la, ou kapab wè mwen genyen 2020 M Kodwann Reward, sètadi miltipliye pa 2, ou konn fè kalkil pase m w ap wè ki egzakteman konbyen kòb mwen genyen nan Kodwann Reward si m ta vle vann pou wè konbyen kòb m ap fè imedya lòske platfòm nan li menm li disponib. Dakò? Apre sa, dezyèm fason mwen pral fè kòb ansanm avèk Kodwann Reward sa yo ankò, se rekonpans chak trimès la. Paske rekonpans chak trimès la w ap fè kòb, se an fonksyon de ki kantite Kodwann Reward ke ou gen. Gade la, mwen gen 2020 Kodwann Reward. Mwen ap fè plis kòb pase yon moun ki gen 50 sèlman. Paske lè w envesti 99 ewo, si se pa t pwomosyon ki gen kounye a, se 50 yo t ap ba ou sèlman. Men paske gen pwomosyon upgrade, yo ba ou pake ki vini aprè a, ebyen ou gen 150 Kodwann Reward, chak inite vo 2 ewo, la ou gen 300 ewo nan lè w te envesti 99 ewo avan pwomosyon upgrade sa fini. Kounye a, ann gade pou wè ki kantite ke m gen la. Se nòmal, lòske y ap peye yon rekonpans chak trimès, paske Kodwann li menm l ap pataje 40 pousan nan chif dafè l avèk tout moun ki te envesti yo. Donk, n ap tann kritè pataj la. Ebyen, lòske Kodwann li menm li vin pataje, se siman moun ki gen plis Kodwann Reward yo, y ap ganye plis kòb. Ebyen, la a ankò, se nòmal mwen fè plis kòb pase w. Paske mwen gen plis Kodwann Reward pase w. Se sa ki fè li enpòtan pou pran pake ki pi fò nan Kodwann nan, pou kapab gen plis Kodwann Reward, lòske Crowd1 li menm l ap peye rekonpans yo, pou kapab gen ase Crowd1 reward ki pèmèt ou fè plis lajan. Dezyèm fason ke ou ka gen plis Crowd1 reward ankò, se lè w ap fè marketing, paske otan de fwa ke team ou ap travay, ebyen, w ap fè marketing, chak moun ou mete sou link ou dirèk, li ba ou nivo nan bonis rasyonalizasyon an, ki vin fè ou kapab vin touche plis kòb ojoulejou, pita nou pral wè sa. Èske w konprann? Donk, an nou ale la, ou kapab wè la se inite ke m genyen, se nan marketing nan ke m gen inite sa yo, inite nan bò goch, èske w konprann? Inite nan bò dwat, zewo. Sètadi, se paske m gen inite nan bò goch ki fè m gen potansyèl bonis sa la. Men in fwa ke mwen vin gen inite adwat, m ap sikle kòb sa li menm li prale dirèk nan sòldi kont mwen, sètadi pou m vin gen plis kòb. Konbyen kòb mwen fè sou kont sa a? Depi lè kont sa a li menm li egziste. Nou pral gade ansanm konbyen kòb ke m rive fè. Ou dwe klike nan 3 ti ba sa la pou al gade. Yes. Lè w fin klike nan 3 ti ba, li enpòtan w klike sou kont. Ok. Li enpòtan pou klike nan gen e pèyman. Ya, nou klike nan gen e pèyman. Mezanmi, gen e pèyman pa vle moute. Ta sanble videyo a lou, li pa vle moute. Ya, li moute. Gade la ankò, w ap wè li tou. Sètadi, nan kont sa a mwen fè 5445 ewo. Sètadi, si m pa t janm retire lajan nan sòldi kont lan, w sot wè gen 431 ewo a, ou t ap wè 5045 ewo ladan l. Men Dye mèsi, mwen retire kòb yo pi souvan, paske fòk ou fonksyone, ebyen, sètadi, o total, mwen ganye 5045 ewo nan kont sa. Kijan sa rive fèt? Sètadi, ou kapab sikle 36 ewo, 108 ewo, 36, 18, 72, an fonksyon de ki kantite inite ou te gentan gen nan yon bò, epi ki kantite inite ki vin moute. Ki dat yo rive fèt? Ou pase men w sou ekran an pou gade. Ann gade yon bagay ansanm. Yes. Kote w wè ki premye yo, se toujou 31 ke yo ye, paske lè li premye an Ewop, li toujou 31 pou nou. Pa kont, se lè an Ewop la ki konte. Sa yo se yeswa ke m fè yo, sètadi 31, 31 ki te fini an. Ann al konte ansanm. Si w vle konte depi la, ou di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Èske w konprann? 10, 11. Sètadi, men ni 11, nou p ap rive nan 30. Nou rete nan 11. Sètadi, yon sèl jou, ya, moun sa t ap rele m, mezanmi, tèt chaje. Sètadi, yon sèl jou, ou kapab sikle 11 fra. Nan 11 fra ou sikle a, ou kapab regade ankò konbyen w fè. Ou fè 36 ewo, 36 ewo, 36 ewo, 36 ewo, 72 ewo, 18 ewo, 36 ewo, 108 ewo, 36 ewo, 36 ewo. Non sèl jou ou sikle, ou fè kantite kòb sa yo paske ou te kòmanse. Ou te bati yon ekip. Kote ke tout moun ap fè kòb, se sa k fè mwen di w, nan Crowd1 ou ganye an ekip. Se pa pou kont ou non ki travay ki fè kòb sa. In fwa ke ou vle fè maketin nan Crowd1, ou te envite 2 moun rantre, youn agoch, youn adwat, ebyen toutotan 2 ekip sa yo yo menm y ap elaji, ou toujou ap ganye plis kòb. Paske lè sa ou menm ou prèske pa bezwen te mete moun ankò. Ankouraje moun sa yo pou yo mete, pou yo bati ekip pa yo, pou yo ganye lajan pa yo, epi ou menm w ap ganye menm sa yo ganye a. Paske menm sa moun yo ganye a, yo ba ou l tou. Enben, si w gen 2 ekip, youn agoch, youn adwat k ap travay, enben w ap rive fè plis ke sa. Pa bliye mwen gen 6 kont nan Crowd1, alò mwen moutre w yonn nan kont yo sèlman. Dakò? Donk ki trè senp, sètadi sa pa prèv. Tande byen, yè mwen pa t janm konnen m te ka fè kòb sa. Non. Se paske ekip la deside travay oke m rive fè l. Sa pa vle di ou menm si w p ap travay ou p ap fè anyen pou w met nan tèt ou ou pral fè l tou. Men se konsa tou si w motive ou vle travay, se pou m di w zanmi m ou kapab fè plis ke sa. Sètadi, fè kòb ou nan Crowd1 depann de ou menm kijan w travay. Si w pa vle travay, mwen te sot moutre w Crowd1 Reward yo talè a. Dakò? Mwen sot moutre w Crowd1 Reward yo talè a, se pou w tann chak trimès pou yo peye w yon revni an fonksyon de ki kantite Crowd1 Reward ke ou genyen. Osinon tou, tann yo mete platfòm nan kote ke w ap ka vann Crowd1 Reward ou yo pou w retire lajan w. Men kounye a la si w vle fè lajan ojoulejou, se pa prèv pou w mande, se pou w lanse w nan marketing nan pou w rive fè kòb sa pa jou, jan ou vle w kapab fè l plis osinon mwens. M espere ke ou konprann. Kounye a li enpòtan nou kapab ale nan ki kantite kòb m ap touche an Crowd1 Reward chak semèn. An nou klike sou 3 ti ba ki anlè yo, anpil mesaj ap monte. Donk n ap bat pou n fini avan lòt moun rele m pou yo koupe mesaj la. Videyo a. An nou klike nan 3 ti ba sa yo anlè a. Epi nou prale nan kont. Alò, se pa nan kont, an fouti bak. Ya, nou prale nan prim. Ya, lè nou klike nan prim, w ap klike sou bonis rasyonalizasyon. Ya. Nou klike nan bonis rasyonalizasyon. Zanmi, aplikasyon an lou, li yon ti jan lan. Ok. La ankò, yo di w nan kont sa mwen nan level 11. Tande byen, mwen nan level 11, yon ti kras level ke m ye ladan. Gade byen kisa yo di w. Passez au niveau 12 et vous gagnerez gratuitement 1000 euros de récompense C1 au cours des 4 prochaines semaines. 4 semèn vle di yon mwa. Sètadi si m ajoute yon moun sèlman, m ap pase nan level 1000 ewo pa mwa. Sètadi an fonksyon de 250 ewo pa semèn. Paske aktyèlman la yo di nivo aktyèl la, mwen touche 200 ewo ladan l, ebyen yo mande m pou m fè yon ti efò anplis. Sètadi mwen kapab touche 250 ewo pa semèn. Ann al gade kijan sa ye anba a pou w kapab mye konprann. Lè w rive la a, èske w konprann? Menm si w pa mete moun menm menm nan Crowd1, ou touche pa semèn, menm si w pa mete moun, ou touche Crowd1 Reward pa semèn. Èske w konprann? Ou touche pa semèn nan Crowd1, menm si w pa mete moun menm, ou touche yon 2.5 ewo an fonksyon de tout pake ou te pran yo. Si w chwazi fè maketin nan tou, se la wi fè maketin nan bon. Li met lajan nan pòch ou ojoulejou, men tou, li pèmèt ou gen nivo nan bonis rasyonalizasyon an. Gade kantite sa yo, se kantite moun ke ou kapab mete, epi yo di w kantite moun ki pou vini apre w nan mond lan. Èske w konprann? Kounye a, lòske w gen yon kantite moun ki vini apre w nan mond lan, ebyen zanmi m, ou kapab fè sòm lajan sa yo. Dakò? Nan mond lan, sètadi se pa ou menm k ap mete yo. Sètadi mwen menm ki ap touche 200 ewo pa semèn, sètadi mwen nan nivo sa a, nou kapab ale la pou wè. Sètadi nivo 11, epi m ap touche 200 ewo pa semèn nan kont sa a. Gen posiblite si m kontinye fè maketin, sètadi m pa dekouraje, m toujou ap fè maketin pou m rive jiska nan 2250 ewo pa semèn. Konbyen moun yo di pou m mete? Mete 20 moun sèlman. Wi, depi m rive nan 20 moun sèlman, gen nan yo ki titanyòm, gold e ot, ebyen mwen kapab touche 2250 ewo pa semèn. Èske ou panse si m p ap fè maketin kòb sa ap rete pou l vin jwenn mwen? O gran jamè zanmi m. Donk se sa k fè li trè enpòtan pou kwè nan travay. Se pa nan rete gade pou kwè. Se pou kwè nan travay. Motive w. Met granmoun sou ou, met gason sou ou. Ann travay, mete fanm sou ou. An nou avanse. Siksè a li menm li p ap vin jwenn ou kote w chita a. Donk se ou menm ki pou travay pou rive fè l. Donk an nou avanse. Donk mwen panse videyo sa kapab motive w. Li pa yon prèv. Tande byen. Videyo Michel fè a pa yon prèv. Men li se yon sous motivasyon pou ou si ou vle travay, ou vle avanse pou w kapab ganye plis. Dakò? La rete 4 jou pou pwomosyon an fini. Pwofite de 4 jou sa pou kapab rive mete lajan nan pòch ou. Se te. I'll make a cup of coffee for your head.